M ap vini, manman cheri. Sa prale byen deside w ap vini. Fè yon ti chita. Ah. Manman, m gon bagay serye m pral regle a Tenò jodi a, manman. Ki bagay serye ou pral regle avèk Tenò pou w ap kouri konsa? Manman, m gon bagay m pral regle a Tenò, nou gon bal jodi a la pou nou reyini tout nèg yo ap la, fò m la. E pa mwen m ap pale avè w, w ap mare figi w. M pa mare figi m non, manman. M gon bagay m pral jere a Tenò jodi a, fòk m gentan ale. Ou manje manje a, m te mete anlè a pou ou. Sa pa enterese m, e kleren m pral bwè la, manman. Sa w di m la? Oh! Kleren w di m wi. Bon, w tonbe nan tafyatè sou mwen la nan kay la la. Manman, m gen pwoblèm manman, m oblije ap bwè. Ou wè m te konn bwè? Pwoblèm, kòmsi ou gen pwoblèm pase m? Hein? Mwen men mouri m pral mouri wi. Kòman sa w pral mouri a? Ou foure men nan afè moun, ou joure granmoun? Paran fi a di m 3 M, depi lè m di w sa, nou pa janm di m anyen. Ni ou menm ni papa m ret kè kal, nou pa di m sa n ap fè. Ebyen fò n reflechi pou n konn sa n ap fè, nou pa ka kouri pran desizyon konsa. Fò n reflechi toujou? Nou gentan konnen n ap pran desizyon. Ou pa bezwen enkyete w, nou pa pral, ou pa bezwen enkyete w, ou pa pral mouri. Avan tou, ou se pitit gason m. Oke? Ou se sèl inik pitit gason m. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa pral mouri. N ap pran bon desizyon an. Epi ban m di w yon bagay, m wè w ap kouri byen deside. Pran prekosyon wi, lari Pòtoprens pa bon. Sitou ou konnen w al annafè deja, m mèt di w annafè w al ansent pitit fi moun yo. Oke? Èske nou panse si toutfwa nou te la pou mwen tou, èske sa k rive a t ap toujou rive? Kòman yo, kòman pou nou te la pou ou ankò? Hein? Tout sa w bezwen, w alèz, kòman pou yo te la pou ou ankò? Mwen menm, nou pa tout sa, lè m di tout sa n bezwen, nou ban m tèt fè mal. Lè m bezwen tenis, lè m bezwen ti kòb m al nan baz, kiyès ki ban mwen? E sèl manmi Denise ki toujou ap ban m kòb, matant mwen toujou ap ban m kòb wi. Nou pa janm ban m anyen non. Ou pa ka pale men nòmalman w ap di pou al nan baz. Sa vle di y ap peye lekòl, y ap bay manje, tout bagay, kounye a yo pral jwenn lajan pou yo ba w pou al nan baz tou? Hein? Fò m gen kòb nan men m pou m fonksyone tou wi. Epi yo pa voye w nan baz. Dayè m pa voye w nan baz. M pa konn si papa w voye w nan baz. M pa konn si granmoun nan voye w nan baz. Men mwen menm m pa voye w nan baz. Oke? Sèl sa m bezwen pou w, m bezwen byen pou ou. Y ap fè edikasyon w pou sòti, pou sòti yon moun demen nan sosyete a. Men m pa kwè baz lan, m pa kwè baz lan ap itil ou anyen. Oke? Pran prekosyon mwen nan lari a tande frè m, paske m pa ka mouri non pou pwoblèm ki nan tèt mwen la. Ebyen bat mwen non. Ki jan m ap bat ou? Non mwen m ap pale avè w olye w tande sa m ap di w la w ban m do, w ap mare figi w ban m, w ap mare figi w sou mwen. E ou granmoun nan oubyen mwen k granmoun? Ki sa w ap di la konsa? E pa paske w wè m, ou wè m jèn fanm nan non. E manman w m ye wi, m te fè w bonè. Dayè m esplike w tout bagay. M fè w bonè. Men mwen k manman w, manman w m ye deja, manman w, manman w nèt. Sèl sa sèlman, bay esplikasyon chak jou. Bay yon vèb. E vre? Byen ok, mèsi frè m. Men ou fin pale? Wi m fin pale wi, al nan baz. Sèlman mwen m pap kriye non. Oh Jezi papa, sa m fè m ap peye. Oh Bondye. Gen la frè. Anfòm wi. M gen lontan m pa wè w, sa k pase? Poze. Poze. Pa tèt mwen men si w pa twò prese. Bon, fò ti tan pou n pale la. Kote vagabon sa yo mwen pa wè l? M ka veye li, m pa konn de kisa w pale. E pa zanmi w li ye? M ka veye zanmi. E non, e pa zanmi w? Wi, e zanmi m li ye wi. E pou w ap trete l vagabon? Aksyon l fè a aksyon vagabon wi. Banm. Ou pa konnen misye ansent mwen, misye di m e pa pou li m ansent. Ou pa konn Tenò chè. Ban m esplike w misye. Ou wè Tenò? Mwen menm, m gen yon fi k ansent pou mwen. Misye poze m tout kesyon nèt ki genyen an jeneral. Ah, m pa konnen l. Fon pase mennaj ou, pase m tou lè revwa w ap reve. Pase misye di m li pa ka ansent fanm. Epi tou l ansent mwen. Pa le Sentespri l ansent mwen? Ah, bon sa m konnen. M gwòs wi si w wè sa. Èske se pa ou k toujou ap ba misye kòb la? Nòmalman. Bon! M pa t janm panse misye te yon vagabon konsa. Misye fè m konprann e pa pou li. Konsi m pa gen lòt nèg. Avan m ap sot nan pisin la, misye fè aksidan wi dja. Wè. Misye fè m konprann m pa gwòs pou li. Bon. M wè malè pou li tande. Ou wè malè pou li? Oh yeah. Ban m ti kal, m anvi tande toujou. M pap tèlman di w twòp bagay paske zanmi w li ye paske m konnen depi m ba ou se komisyon m pou w ba li. Non, m pap ba li, m pap ba li. M ap fè sekrè, m ap fè sekrè. M ap di m, m ap di m. Ah, m ap prepare pou misye. Jan m se pa pou li m ansent, n ap wè sa. Men m pap twò rete non paske m pral sòti, m pa konnen ou menm. Si n ap pale yon lòt fwa. Yon lòt fwa ankò. Dakò cheri. Ok, lage pou nou. E la w ka pran kèk ne vre. Ban m fè yon ti kou tou non. Chè, y ap pran tenò la, gade pil vant tenò. Tenò ka bay sa sèvis. Toleka m pral voye tenò. E pran m pran ou menm. Mele, mele. Yo frè! Oh, bon, bon nouvèl menm. Jodi a m pa sou tretman papa. Oh, pa sou tretman papa. Ou ka remake, ou wè dan m ap griye. Sa k pase, fanm nan mouri? Woy! Fanm nan fè aksidan menm, li mouri. E konsa w t ap ye? Oh, e fèt m ap fè la jodi a la wi menm. Sou tretman la, ou wè, ou wè, ou wè. Yè m al nan yon fèt men, m tèlman manje nan fèt sa zanmi m, m balonnen men, m pa sou tretman bòlè. Sou vant ou la, m wè chak jou. Ah wè, kè w kontan kounya. E pa bagay non, fèt m ale zanmi m manje bagay la, m pote boure. Èske w ka ban m nouvèl Farah? Farah, Farah. Kiyès? Ti fanm la w grangou al lakay li w al manje a. Chè m se frè kanmenm. Oh! Yo! Ou konn sa k bon menn? Fanm sot lakay la menn, manman m ap ban m presyon. Frekan anpil wi menn. Non papa oh. Moun al lakay la al manje. Ah w nève kounya. Non mwen pa nève, non mwen pa fè m sa monchè. Ah yon kòlòt men. Ah patnè mwen kòman m konn al manje lakay la. On fanm ok admettons m al manje kò e fanm mwen li ye menn. Ah e sa m ta di tou. E fanm mwen li ye. Fanm ou? Èske m pa konn pot manje pou ou? Wi, ou konn pot manje pou mwen. Èske se fanm sa tou k ansent la? Woy yo! Ou vini nan mond papa. Ah monchè, oh sot oh. Map Byenveni nan mond papa. Map baw kòlòt wap pran menm. Kote nou fè jwenn kaka sa nap di? Men kisa dansèt la? Ah wi. Ou ansèt, ou ansèt li? Mwa pa chanpil menm. Gen boul sik sa nan menw. Gad lajè bouda manzè menn. Epi wè sa ti malerèz mal pran. Lansent pou mwen an pa di ou pa janm di m an wèt lap fawouche m men kounya men paw la ansent. Kijan w di m ap pran timoun nan? Non monchè kijan m fè konnen? M kwaze avè l talè a la pa bezwen di kijan w fè m konnen. Manzè k di w sa? Apa w ap swe menn? Ah banm zo m gonfle monchè. Gad lè nèg pral pa wè kijan nèg ye. Kibò w wè manzè la? Talè a m kwaze avè l. Monchè. Yon sèl bagay m ka di w menn. Si w gen boul sik sa nan men w pa dizon, pa banm fon dan papa ou egoyis anpil wi. Nou ap trip. Antouka menn yo, ann sòti non menn nou pral kote a pa dizon. Monchè m pa pral oken kote papa. Fò m konn pye bagay la tèt bagay la. Kòman ou di w jwenn a pawòl sòti. Enben se yon konminezon nou planifye kòmsi. A men konminezon ki sa te fè pa dizon pou l te planifye avè m. Se yon prank. Prank? Banm gad si pa gen kèk kamera kache la men m konnen nou e sa n sèlman n fè. A men ok, kòm li di m l ansent ou di m ou pa prale, a men ok m pral kote m prale a menn, fòk m ale menn, gen bagay m pral jere menn. Ah. Toulèka menn, si w wè l pa di sa, sa li mwen tande, pase lòt nan bouda w. E papa fanm sa mechan anpil. Kyèt mesye bagay la genlè konplike vre wi. Chet manzè genlè mache fè moun pou mwen wi menn. Men kounya ti valou sa, ou konn konbyen moun nou di sa menn. Ok, m konn sa map fè pou manzè, map pran l nan yon plan. Map pran l nan yon plan. Chet menn. Kyèt. Kèt mesye, m pèdi travay mwen la. Sa m pral di a pi rèd. Jan fi sa pa make m nan kay la. M antrave wi. Ouff. ti cheri w la? M la m tou ap site non, m pa konn poukisa non. Men cheri, kòman pou m pa site non w? Se pa mari w mwen ye? Kiyès ki mari? Kon ap pale de mari w, ou ladann tou? Kòman sa? Antouka, m pa nan tout rababla sa ansanm avè w. Ki desizyon w nan kay la? De kisa w vle pale cheri? De kisa m vle pale? Men m rete gason kay la deja. Gason? Wi. Ou se yon kòt kabann. Poukisa cheri? Antouka, yo voye bando kay la ban mwen. Kisa w ap fè? Men kisa w vle m fè? M ap peye l oubyen w ap fout ou deyò nan kay la? Men cheri, se mari w mwen ye. Nou divòse deja. Ah bon? Mari? Genlè se bag la ou wè nan dwèt mwen an, se pa ou ki te ban mwen l non. Kiyès ki te ba ou l cheri? Se pa ou ki te ban mwen l. Men se mwen ki te foure l nan dwèt ou. Ah bon? Wi. Ebyen. Swa ou kite kay la pou mwen, oubyen m ba w kay la. Paske m p ap viv ansanm avèk kòt kabann nan kay la. Men cheri, nou te marye deja. Kondane pou n viv ansanm. Nou marye? Sa vle di m pral manje maryaj la? M pa di sa tou. Kisa w vle di? Kounye a m ap aranje m pou m jwenn travay. Dat sa w pa janm aranje w? Men cheri, m apèn pèdi djòb mwen. Ou apèn pèdi Se an Ayiti n ap viv. Ah ah! Wi. Ebyen, w ap viv Ayiti, se ou ki pou aranje w, ok? Cheri, kòm mwen wè w pale twòp, ban m al pran yon ti van deyò a. Van. Pran yon ti tan pou w reflechi. Ah ah! Paske m santi w pa reflechi ase. Reflechi a kisa? M gentan reflechi ase. Swa ou fout ban m kay lan, oubyen m kite kay lan. Non cheri, ban m al pran yon ti van, ou menm fò w fè yon reflechi. Molly, ki, ah ah, m ap pale avè w, w ap. Cheri, m pral pran yon ti van, paske m santi m cho. Ebyen tou ale nèt. Non, m pa ka ale nèt. Tou ale nèt. Paske n kondane pou n viv ansanm cheri, n ap jwenn yon solisyon, ok? Pa gen pwoblèm. Solisyon an se, m ap chèche nèg mwen ki pou peye kay la ban mwen paske ou se yon voryen, ou se yon pa itil. Cheri, pran yon ti tan reflechi, ok? Reflechi? M ap vini. M reflechi deja. Sa sa? Vye bagay sa mwen m pa ka ret ansanm avèl mwen menm. Papa. Pwoblèm nan pitit. M rive nan moman la, chak lè m ap dòmi, m ap panse avè w, papa. M konprann. Papa, ou ka di m ki desizyon w menm avè m, avèk manman m? Monchè pitit gason m, m konprann tou. Wè mwen menm ak manman w, nou te panse a yon bòn fi. Bagay bèl nèt, bon bagay. Men manman w li menm se pa sa l vle. Sa w di m nan li manman m di m tou wi papa. M plis kwè se mwen k ap ba w verite. Paske. Men m pa responsab anyen. Pitit an, m panse pou ou anpil. M ta renmen w vini pi gwo bagay nan peyi a la. Jan w wè m chita la. E konbyen menm, o jou le jou m ap lite pou sa. M ap lite pou sa. Lè m ap pale a manman, manman ban m yon vèsyon, sa vle di ke se ou menm ki pa bon. Lè m bò kote w, se ou menm, se manman m ki pa bon. Alafen, sa pou m fè menm? M bezwen konnen. Ok. Pitit an, ban m di w yon bagay. Byen fè analiz la pou wè. Ant mwen menm ak manman w, kiyès ki fotif la? Konprann? Ou wè tout sa k gen pou k ap rive w nan vi an la, se manman w ki koz. Si manman w te ret avè m, li te fidèl, jounen jodi an la, ou t ap ere. Tande, ou t ap ere la. Sa vle di se paske manman m pa t fidèl Wi. ki fè w p ap ka vin kot avè l kounye a? Ya, se sa menm, manman w pa fidèl. Manman w lè m anlè a nan jaden an ak mwen, se ti bledjenn. Oh m twò granmoun. Kounye a se lavi pitit an mwen. Lavi pitit an mwen. Fason, e m panse ke se nou menm ki pou mete tèt ansanm pou n ka fè tout sa ke nou fè pou mwen. Paske jan m ap viv la m pa santi m alèz. Ke si m te la pou m te ban m yon bon edikasyon, gen bagay m ap fè nan vi m m pa t ap fè yo. M konprann. Ou di yon gwo bagay wi. Ou di yon gwo bagay pitit an mwen. Men sa mande anpil chita pale. Paske manman w fè m twòp. Bon ok, de tout fason m ap fè kou m konnen, kou m rive la, pou m al jwenn manman m, pou m pale a manman m tou. Ok, pa gen pwoblèm. Paske manman m di m yon vèsyon, ou menm ou ban m yon lòt vèsyon. Men alafen, sa k pou fèt la, li k ap fèt. Non men, Ou pikan, pa gen pwoblèm.